Mezanmi, mezanmi, bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade nimewo e videyo sa, ekskize m. Nou santi n kontan pou n rantre lakay ou nan lè sa, pou nou kapab prezante w ankò yon nouvo videyo. Nou ekskize nou prè de piblik la ke nou kapab remake ke nou pase yon nonb de 2 jou ke nou pa poste okenn videyo. M panse gen moun ki t ap atann videyo yo e bon, gen moun ki gentan fè nou siy, di nou ke apa ke ou pa poste videyo pou nou, n ap tann videyo yo. Bon, nou di tout moun sa yo ke nou ankò la pou nou prezante w yon lòt videyo. Nou ap kontinye ansanm avèk pwogram kole lèt yo pou nou fòme de non, de mo, pou pèmèt ke nou kapab aprann ansanm la lecture, aprann ansanm pou nou konnen kòman nou kapab li sa ke nou wè. Ok? Nou p ap pèdi tan. Nou gen premye sa ke w ap gen pou wè avè nou maten an ou aswè a, m pa konnen nan lè w ap gade l. N ap genyen sa nou wè la a, nou wè dam. Ou wè? Dam. Dam se ekri avèk D kole avèk A, kole avèk M, fè dam. D A M, dam. Ok? D kole avèk A, kole avèk M, fè dam. Ok? M kwè nou byen pran sans lan deja. Dam. D kole avèk A, kole avèk M, fè dam. Ok? Nou gen an dezyèmman, nou genyen bis. Bis, B kole avèk U, kole avèk S, fè bis. B kole avèk U, kole avèk S, fè bis. An prensip, e an kreyòl nou pa di bis, nou pa di bis. Men le pli souvan, ou konnen lang nou an mele, ou konn tande moun y ap pale, yo di w, a, nan yon bis, wi, l te vini. Moun nan ranje bouch li, li di bis. Bis la ekri B kole avèk U, kole avèk S, fè bis. B kole avèk U, kole avèk S, fè bis. Men vrè mo a, nou pral montre w vrè mo a. E vrè mo a ki se bis. Nan lang kreyòl la ki se bis. Ou wè? Bis. Nou sèlman retire U a, nou mete I. B kole avèk I, kole avèk S, fè bis. Ok? E n ap pouswiv. Nou genyen twazyèm nan ki se mezi. Ou wè? Mezi. Mezi, nou kapab li l, nou di se M kole avèk E, kole avèk Z, kole avèk I, fè mezi. Èske nou wè l? Mezi. Ok? Mezi. Si nou ta va detache yo, nou di me, M kole avèk E, fè me. Ou wè? La, nou pouswiv, nou di Z kole avèk I, fè zi. Ou wè? Z kole avèk I, fè zi. Nou gen la me, nou gen la zi. Lè nou kole yo ansanm, nou annik di se mezi. Ok? La nou genyen jon. Jon. J O N, jon. J O N, jon. J kole avèk O, kole avèk N, fè jon. Ok? Men pandansetan, nou ka fè l devni yon lòt mo. Ok? Nou ka fè l devni yon lòt mo. Lè nou mete aksan grav sou li, li vin fè jòn. Ok? Ou konn tande moun y ap pale de koulè, yo di w jòn. Jòn sa se ekri J kole avèk O, kole avèk N, fè jòn. J kole avèk O, aksan grav, kole avèk N, fè jòn. Lè l pa gen aksan grav la, li pwononse kòm O. Ebyen, lè l gen aksan grav la, li pwononse kòm Ò. Ok? Jòn. Ok. Pandansetan ankò, nou pral ba w yon lòt fason. Pa egzanp, la nou genyen jon. Ou wè? Jon. E aksan egi ki sou tèt li a fè l pwononse ankò kòm O. Senp O. Jon. J kole avèk O. Aksan egi kole avèk N fè jon. Ok? Jon. Èske nou la? E m swete ke nou te byen konprann egzèsis la maten an. E se yon plezi pou nou te kapab avèk ou. Nou panse n ap kwaze pou yon lòt videyo. E m swete nou pa bliye ke nou tout nou se Ayisyen. E toujou sonje sa, yon sèl nou fèb, nou pa ka fè anyen, men pandan nou reyini, nou met tèt nou ansanm, nou fò, nou kapab fè tout sa ke nou dezire. Si nou konn istwa le tour de Babel dans la Bible, e tour de Babel, moun ki t ap viv sou tè a nan moman an, e yo te pale yon sèl lang. Yo te met tèt yo ansanm pou yo te kapab rive. fòme yon kay, yo di n ap met tèt nou ansanm, n ap fòme yon kay pou nou fè l touche syèl la, ok. Ebyen yo te kòmanse bati kay sa vrèman, jiskaske l te rive nan yon lye, yon lye kote ke se Bondye ki te defè tout bagay. Si se pa sa, yo t ap rive o somè. Se ke pandan nou ini nou, nou ka fè anpil, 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 anpil bagay. Ok? Nou se Ayisyen, nou renmen w, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Amèn.